Pa gen okenn peyi sou latè kote ou wè yon moun yo nonmen ap dirije yon moun ki eli. Se sa. Yon gwo enstans ki la ki dwe preokipe l de kolektivite teritoryal yo an Ayiti, ki se Konsèy entèdepatemantal. Jounen jodi a n ap wè, tout kolektivite teritoryal yo, yo anba ministè de lenteryè, ki se yon moun ke prezidan li nome. Pa gen okenn peyi sou latè kote ou wè yon moun yo nome ap dirije yon ki eli. Se sèl an Ayiti w ap wè sa fèt. Donk, gen yon enstitisyon ki te dwe mete sou plas ki se Konsèy entèdepatemantal ki syeje nan Konsèy dè minis k ap trete kesyon kolektivite teritoryal yo. Nan menm òganizasyon Leta sa a, ebyen, depatman yo gen yon fason yo òganize, ki se konsèy depatemantal, ki jwe wòl pouvwa egzekitif nan depatman. Gen yon lòt enstans ankò ki rele asanble depatemantal, ki jwe wòl kòm paleman nan depatman. De mèm tou pou komin nan. Komin nan gen yon konsèy minisipal ki jwe wòl pouvwa egzekitif, k ap eseye egzekite, planifye tout plan de devlopman ki benefik pou komin nan. De mèm tou gen yon lòt enstans ki dwe akonpanye ki se asanble minisipal ki poko janm prezan depi 1987 pou rive jis jounen jodi a. Ban m eseye avanse avèk yon seri de pwoblematik ke mesye nan epòk la te eseye soulve, ki di Leta ayisyen pa gen ase lajan pou okipe oubyen pou jere, pou devlope kolektivite. Donk, m ap vini avèk yon premye pwoblematik ke yo te poze, ke sa rezoud deja, men malgre sa, epi ofiramezi n ap wè kisa ki pwoblèm nan. Ebyen, an 1996, gen 2 lwa ki, yonn sou FGDCT, ki se Fonds de gestion et de développement des collectivités territoriales. Donk, fon sa li destine pou li jere ak devlope kolektivite teritoryal yo. Fon sa a, gen, si nou al tcheke sou entènèt la, n ap wè lwa sa. Mwen byen di, yon lwa. Se pa ni yon dekrè, ni yon arete. Lè n di yon lwa, sa vle di li pase devan paleman, li li atik pa atik, epi yo apwouve l, yo voye l bay pouvwa egzekitif la, egzekitif voye l nan le monitè, sa vle di li efektif otomatik. Malgre sa, mesye yo te estime sa, lwa sa twò piti, yo vin ajoute yon lòt lwa ki rele CFGDCT, ki se Contribution de Fonds de Gestion des Collectivités Territoriales. Donk ki gen 9 sous de finansman pou finanse kolektivite teritoryal yo, pou devlope ak jere. Paske nan 9 sous de finansman sa, m ka ba w kèk. Pa egzanp, chak avyon, chak biyè davyon ki vann, ebyen, gon lajan k al antre nan FGDCT, k al antre nan fon. Chak apèl ki fèt soti Ayiti pou ale aletranje, gon lajan k al antre nan fon. Chak pake sigarèt ki vann, gon kantite lajan k al antre nan fon sa. Chak anplwaye leta ki touche, ebyen gon kantite lajan k al antre nan fon sa. Donk. Enteresan, enteresan. M ta renmen w reprann sa pou mwen, paske souvan, Leta a toujou avanse rezon finansman an ki fè ke yo pa kapab alimante bidjè pou estrikti sa yo w ap pale la. Donk, se yon bon pwen la ou avanse, e m ta renmen w reprann pou nou diferan kote ke lajan sa yo kapab soti, oubyen lalwa menm etabli pou ke nou kapab finanse bidjè kolektivite yo, pou ke estrikti sa yo, yo kapab vrèman fonksyonèl. Paske estrikti sa yo, se yo vrèman k ap pral pèmèt devlòpman peyi a. Si nou pa rive nan yon moman pou ke nou obligatwaman pèmèt aske estrikti sa yo, yo fonksyonèl, devlòpman lokalite yo, devlòpman komin yo, yo p ap janm fèt e sa ap bay nou andikap pou nou devlope peyi a. Donk nou pa ka pale de devlope peyi Dayiti san nou pa pale de devlope chak komin, chak lokalite, etsetera. Donk m ta renmen w reprann pou nou kote sa yo ke fon pou alimante bidjè kolektivite yo, yo vrèman yo ta dwe soti, oubyen lalwa prevwa ke yo dwe soti. E pa ta dwe soti, yo gentan egziste deja. Sa vle di, pandan m ap pale avè w la la, gen lajan k ap antre nan fon sa, pandan m ap pale avè w la la. M pa konn si w konprann. Donk, Site yo pou nou, site yo pou nou. Donk, sè ke gen yon premye lwa ki se, ki etabli enstitisyon an ki se Fonds de gestion et de développement des collectivités territoriales. Donk, epi yo vin ajoute yon lòt lwa ki se CFGDCT, donk, ki se Contribution Fonds de gestion et de développement des collectivités territoriales. Nan lwa sa a, li bay FGDCT a 9 sous de finansman. Donk, m pa raple m yo twòp, men m ekri yon atik nan Le Nouvelliste ki pale de enjistis k ap fèt nan kolektivite teritoryal yo, depi n klike sou Google, Le Nouvelliste, Jonathan Néus, n ap wè tout atik mwen yo sou, disponib sou Le Nouvelliste, donk, keseswa sou kolektivite teritoryal, sou sa, tou sa. Donk, 9 sous de finansman sa yo, sa m sonje yo, se ke chak pake sigarèt k ap vann nan peyi a, gen, m kwè gen 20 goud ki ale nan FGDCT a. Chak apèl telefonik soti aletranje pou antre ann Ayiti, gen yon kantite lajan ki antre nan FGDCT a. Chak biyè davyon k ap vann nan peyi a, soti keseswa pou vwayaj lokal Ayiti ak Ayiti, a vwayaj aletranje, gen yon lajan k al antre nan FGDCT a. Chak anplwaye leta nan chèk ou, si w al gade nan chèk OSDA w ap wè gen yon pati nan anba chèk la ki make CFGDCT. Donk gen yon pousantaj leta ayisyen pran pou voye nan fon sa a. Donk, si nou al chache lwa yo, n ap wè yo. Si nou al chache, si nou al chache atik mwen an tou, n ap wè l tou.